Filaryoz se yon maladi ki koze pa twa varyete filè e vè adilt yo, yo viv nan veso sangen ak veso lenfatik yo. Pou ke yon moun enfekte, fòk gen yon moustik, sa nou rele marengwen an, ki pike w. Donk, marengwen sa li kapab swa Culex, li kapab Aedes oubyen Anophèl. Enflamasyon lenfatik egi a, li menm li kapab koze lakay pasyan an yon kò tranble, sa nou rele frison, men nan bò lakay nou, yo rele l kò tranble, e li kapab ba ou tèt fè mal, e vomi, li kapab ba ou doulè nan mis yo, e fotofobi, sètadi li fè w pè limyè. E otomatikman ke veso lenfatik yo, yo atenn, ou kapab remake pye yo, skwotonm.